Etazini, eleksyon, Donald Trump eli 47èm prezidan Etazini. Vis Prezidan Kamala Harris aksepte defèt li devan viktwa kandida repibliken an e pwomèt yon tranzisyon pasifik nan lapè. Dènye rezilta yo te montre ansyen Prezidan Trump rasanble anviwon 280 gran elektè, pandan ke Vis Prezidan Kamala Harris rive genyen sèlman 226. Vis Prezidan Kamala Harris pale ak Prezidan eli Donald Trump nan telefòn, kote li felisite l pou viktwa li nan eleksyon prezidansyèl yo. Devan yon foul emu e tris nan Washington DC, jounen ki te 6 novanm 2024 la, Kamala Harris fè yon diskou kote li di batay pou libète, dignite ak respè tout Ameriken pap kanpe nan wout malgre li pèdi eleksyon prezidansyèl yo. Vis Prezidan Kamala Harris ajoute pou l di moman sa a pa vle di bese lebra, men pito touse ponyèt nou. Ansyen Prezidan Trump, ki kounye a prezidan eli, te pale nan Mar-a-Lago bonè mèkredi 6 novanm nan, kote li di pèp ameriken an l ap kenbe pwomès li te fè yo pandan kanpay elektoral la. Donald Trump, ki te pèdi pouvwa a nan eleksyon 2020 yo fas ak Joe Biden, ap retounen nan La Mezon Blanch nan mwa janvye 2025 pou yon lòt manda 4 an.